Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a fèt Epifani, nou rele premye parèt Jezi. Sa fè ke Nwèl la poko fini. Li kontinye nan selebrasyon fèt Epifani dimanch sa a. Lè granmoun yo ap reflechi sou sinifikasyon Nowèl, anpil fwa yo konn panse ak timoun. Menmsi pandan tout lavi nou, Nwèl la kontinye gen yon sans pou nou, li toujou pi enteresan ke nan ane n ap grandi, nou santi ki enpòtans Nowèl la gen nan lavi nou. Vrèman, jiskaprezan, Nwèl la se yon fèt ki la pou tout moun. Se sinifikasyon esansyèl fèt Epifani an. Wa Maj yo pa t Jwif menm jan ak Mari ak Jozèf ak tibebe a. Menm payen yo te byenvini lavil Bètleyèm paske Bondye te voye Pitit li a pou vin sove tè a. Istwa Epifani nan Levanjil ke Sen Matye ekri ede nou elaji vizyon nou de misyon Jezi a. Sen Matye te mete aksan sou Maj yo paske li te ekri pou moun lòt nasyon yo menm. Men nou vin wè lòt sinifikasyon pou Maj yo tou. Daprè tradisyon yo rele yo wa. Nou menm tou nou pale de yo antanke nèg saj. Aparamman, yo te rich paske yo te prezante bay Jezi twa kado ki te gen anpil enpòtans nan epòk sa a e ki te chè anpil tou. Yo ofri lò, las, lansan ak lami. Ebyen, Sen Lik li menm ajoute yon lòt dimansyon nan istwa Sen Matye a. Sen Lik renmen pòv epi li toujou itilize nenpòt okazyon pou li pwoklame lanmou Bondye pou yo. Li mete aksan sou gadyen mouton yo, ki te yon seri de moun ki senp, ki pa t gen anpil mwayen, e yo menm tou, yo te ap travay pou lòt moun. Men, zanj yo te pwoklame bòn nouvèl nesans Sovè a ba yo. Nan krèch la, yo te jwenn yon koup ki te pòv menm jan avèk yo, piske Jozèf te nan klas ekonomik ak sosyal gadyen mouton yo tou. Kidonk, pèsonn pa bezwen pè apwoche Jezi kòm Sovè yo. Tout moun byenvini. An reyalite, yonn nan konstan refren ki genyen nan istwa Nowèl la, sèke krentif ap rete deyò nan kote l ye a, li pa genyen plas li nan istwa fèt Nowèl la. Nou tande zanj lan te di Jozèf konsa, Ou pa bezwen pè pran Mari kòm madanm ou. Zanj lan di Mari tou, Ou pa bezwen pè, ou jwenn favè Bondye, li avèk ou. Epi, lanj lan di gadyen mouton yo, Nou pa bezwen pè. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, pa gen anyen pou nou pè pou nou konsènan Bondye. Bondye a, se yon Bondye renmen, se yon Bondye ki pote konfidans pou nou. Wi, frè m ak sè mwen yo, byenke Nowèl se fèt pou tout moun, nou depase perèz avèk epi nou kaptire esperyans kè kontan nou jwenn nan fèt Sovè a, nan nesans Sovè a. Ebyen, Jezi ki te vini tankou yon timoun piti pou l te kapab montre nou chemen k ap rive, k ap mennen nou nan syèl la. Yon lòt aspè nan fèt jodi a, sèke Bondye ouvri pòt delivrans pou tout moun. Men, se pa tout moun ki chwazi pou antre nan wayòm Bondye a. Istwa Maj yo fè nou konprann ke nou dwe mete anpil enèji ak tan pou nou jwenn Bondye, epi pou nou antre nan lavi ki p ap janm fini an, fòk nou fè efò pou nou vin chèche Bondye tout bon vre, frè m ak sè mwen yo. Pou nou antre nan wayòm ki p ap janm fini an, se pa yon bagay ki vini otomatikman. Li pa menm vini otomatikman, menm lè w konnen relijyon, w konnen tout sa ki genyen nan Labib la. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, si ou konnen tout sa k nan Labib la, ou konn tout sa lwa ki nan legliz la, ebyen ou pa viv yo, se tankou ou pa fè anyen. Se sa k fè nou wè, Maj yo te soti nan yon distans ki byen lwen, nenpòt santèn milye kilomèt konsa, ebyen, pou yo te kapab jwenn Jezi. Yo te gen pou yo te kontinye chèche. Yo te menm al chèche èd nan men paran nòy yo te bay pou wa Ewòd la, avèk klèje jwif la ki te tou endiferan, ki te gen tout repons yo, men ki pa t gen twòp enterè jwenn Mesi a. Wi, frè m ak sè mwen yo, Wayòm Bondye a, se pou tout moun li ye, men se pa tout moun ki vin chèche li. Epi se pou moun k ap chèche l sèlman ki va jwenn li. Annou fè efò pou nou chèche Jezi. Se lè nou jwenn Jezi n ap gen chans pou n antre nan Wayòm nan. Anpil fwa, sitou nan tan sa yo, anpil moun, yo kite laparès, yo kite pafwa menm ti distans. Moun nan rete la apèn 5, 10 kilomèt avèk yon legliz, li twouve legliz twò lwen pou l vin lamès, pou l vin lapriyè. Tou sa montre nou, nou poko prè pou Wayòm Bondye a. Annou travay, annou fè efò, annou mete angouman, aktivite, menm jan wa maj yo. Yo te mache dè kilomèt pou yo te vin jwenn Jezi, pou yo te kapab mete ajenou pou adore Sovè sa a. An nou menm tou fè efò nan tan n ap viv jodi a pou nou bay Jezi premyè plas la. Se pou Bondye beni nou.